Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se vrèman yon plezi pou mwen menm OG from Star 9 Magazine antre lakay nou. Sèl garanti m ka ba nou jodi a, m pote yon trè trè bèl show pou nou, yon show ke n ap renmen anpil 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 paske atis sa pase de prezantasyon. Atis sa lòske w pale de mizik love, sa yo rele mizik lanmou an, misye se vizaj anblematik mouvman sa, se misye ki mete mouvman sa chita. Men, misye pa ayisyen. Anpil moun pa t janm konnen sa, men piske n konnen se Star 9 ki la pou pote tout vrè enfòmasyon pou nou, tout bon enfòmasyon, enfòmasyon ke m konnen ki itil, enfòmasyon m konnen n ap renmen, m toujou pote yo pou nou. Misye pa ayisyen. Men se kiyès misye ye? Misye se yon nèg ki gen anpil, anpil, anpil fi ki renmen l. Sa vle di mouvman konpa love lan se misye ki te vrèman, alò te toujou gen mizik love nan Tchemay lan te toujou gen mizik love prensipalman nan konpa, men misye se misye ki mete mizik love chita. Depi w pale de mizik love, se misye pou di anvan. Kèlkeswa atis ou wè la k ap fè mizik love, kòmsi la k ap frape nan mouvman sa, lè premye nèg ou wè se mesye sa m pote pou nou jodi a. Tankou m te di nou deja, misye pa ayisyen. Papa misye rele Sito Cavé. Manman misye rele Yanick Jean. Misye fèt New York City. Misye fèt an 1966, kidonk misye gen 57 an. Nan 3 zan ankò misye ap gen 60 an, men misye se youn nan nèg malgre tout laj li gen an ki toujou rete jèn. Misye rete jèn anpil anpil jèn ti medam toujou renmen misye. Ou konprann? Misye kraze tout Antiy lan, kit ou te pran Grand Zantiy, Petit Zantiy, misye frape tout. E men misye rive nan menm Lafrans fè anpil chalè, bay anpil pwoblèm. Bon, twòp kache, misye rele Alan Cavé. Alan Cavé, tankou jan m di nou an, ki gen papa l ki rele Sito Cavé, manman l rele Yanick Jean. Misye fèt New York City, sa vle di misye pa ayisyen, paske l pa, alò, si n ap pran nan lalwa, bagay sa, lwa ayisyèn nan, nou konnen Ayiti, yo respekte lwa du sang, wè sa m vle di w lan, osito ke manman w, papa w te ret ayisyen, ou ayisyen. Men, misye fèt sou tè Etazini a, pa t gen twòp moun ki te konn sa. Misye fèt nan yon fanmi mizik. Alò, papa misye, ki Sito Cavé, nou konnen misye se youn nan nèg ki ekri byen, epi misye raje gita l tou. Ki rele Richard Cavé. Pason, paske nou konnen Richard Cavé pase de prezantasyon deja e e pa de li n ap pale. Egal, se konsa m di w Alan Cavé se veritab modèl, ou konprann tout, ann di nouvèl jenerasyon an, Alan Cavé te yon jan monopolize epòk sa, paske depi ou tande Alan Cavé sòti yon bagay ansanm avèk Zen, oubyen menm lè li te albòm solo, li te toujou frape trè fò. Se youn nan nèg yo respekte anpil, anpil, sitou Ozantiy. Misye, paske misye, anpil moun te panse ke misye se yon Antiyè nan yon sans, ou konprann, swa se yon Gwadloupeyen, oubyen yon Matinikè, bagay sa yo, anpil moun te panse sa. Bon, se domaj pou yo, Alan Cavé se pou nou li ye. Byen ke li fèt Etazini, presizeman New York, men Alan Cavé se pou nou menm Ayisyen li ye. Epi, nou konnen Alan Cavé te toujou ap frape, li kolabore ansanm avèk yon pakèt moun, li featuring avèk yon pakèt moun, misye sòti plizyè albòm. Men youn nan mizik, ann di, ki te sòti, e mizik sa se li ki te tit albòm nan tou, ki te rele Se pa pou dat. Se pa pou dat se yon veritab chedèv. Anpil, anpil moun renmen mizik sa. Mizik sa rive sou anpil moun, sitou anpil etranje. M kapab di nou sa, enfòmasyon sa, m pa kwè nou te konnen l. Nou konnen se Star 9 ki la pou l pote tout enfòmasyon pou nou, tout dènyè enfòmasyon. Mizik ki rele Se pa pou dat la, nou konnen gen gran rapè, ann di rapè fransè sa ki rele Youssoupha. Youssoupha se yon gwo rapè fransè anpil moun bay respè. Youssoupha nan tout mizik nan mond lan ki egziste, misye di w Se pa pou dat pou li menm se pi bèl mizik pou li menm. E se mizik sa ki se mizik prefere l. Egal, sa se yon gwo bagay. Lè w ap gade pou yon atis tankou Youssoupha, pa egzanp, yon gwo atis entènasyonal, miltimilyonè, epi tou pou wè ou gon mizik, mizik pa w lan, li di selon li menm se mizik sa ki pi bèl e se mizik sa ki prefere l. Depi mwen pale de Alan Cavé, sa vle di mizik Se pa pou dat lan se mizik prefere Youssoupha. Big up, big up Alan. Egal, sa se yon gwo bagay pou nou gade. Epi Alan Cavé te toujou kontinye pèfòme jistan nou konnen Zen vin frape, Zen vin kanpe, gwoup lan vin kanpe, men menm lè gwoup lan kanpe, fò Alan Cavé kontinye, paske talan nèg lan la, nèg lan gen vokal li la, li ka toujou frape. Egal misye te toujou kontinye albòm, li te toujou kontinye karyè l, ap frape, ap frape, nou konnen misye, menm lè Zen kanpe, men misye toujou fè yon pakèt hit, paske misye se yon machin a hit. Sa vle di depi misye lage yon bagay, depi misye mete vwa l sou yon beat, mete vwa l sou yon mizik, mizik lan toujou hit, li toujou mache. E tankou jan m di w lan, medam yo pa janm sispann renmen misye, malgre. Misye gen anpil laj kounye a lan, lè m di w anpil laj lan, antre parantèz, misye gen 57 an, men sa pa anpeche misye toujou rete jèn. Ou kab gade vizaj misye la, w ap wè jan misye trè trè jèn, look good, ou konprann, misye toujou frape. E nou konnen ke pami atis kòmsi lè misye te kolabore, te gen Princess Georgie ki te nan zen ansanm avèk misye, pa t gen okenn kòmsi lan, pa t gen okenn sekrè pou yon moun, sa se yon bagay ki te vrèman afiche bagay sa yo, Georgie te ansanm avèk Alan Cavé. Epòk sa te gen anpil lòt ti medam ki te yon jan rayi Georgie paske yo te toujou reve pou Alan Cavé. Kòmsi lan, menm si moun nan poko wè kote wout la ap sòti, men rèv lan, sa pa anpeche ke l reve. Yo te toujou reve. Genyen ki di konsa yo ta renmen mennaj Alan Cavé, genyen ki di l ta renmen bon madanm Alan Cavé. Alò, tou sa, se nan rèv lan, ou konprann? Misye te patisipe, misye te gen anpil fi ki te renmen l, tankou jan m di w lan. Ni atis, ni moun ki te nan fanatik oubyen ni moun ki te nan HMI oubyen se de fanm yo te toujou renmen misye. E sa fè anpil fwa w ap tande Alan sesi, Alan sela, ou konprann? E yo di w Alan te renmen entèl, Alan te renmen entèl. Anpil fwa e verite vre. Paske misye gen siksè bò kote medam yo. Misye flannè tou wi. Men, anpil moun, youn nan kritik yo toujou pote pou Alan Cavé, yo toujou di Alan Cavé se yon nèg, kòmsi lan, anpil fwa lè l ap abiye nan de se de gwo spektak bagay sa yo, li renmen abiye an nwa. Gen moun ki menm di konsa Alan Cavé pa fre. Sa, se yon bagay ki relatif. Ou wè sa m vle di w lan, yon moun gen dwa pa fre pou youn epi tou l fre pou yon lòt. Men Alan Cavé, mwen menm, m p ap rive nan nivo sa m pral di sa, se ke nèg lan gen dwa gen yon bagay ki fè pati de li menm. Chak moun gen yon koulè yo renmen, chak moun gen yon fason renmen abiye. Ou konprann? E m pa panse ke sa se nòmalman se yon kritik pou yon moun ta pote. Ou konprann? Men antoulèka, etandone ke mwen menm la, se enfòmasyon pou m pote pou nou, m just pote enfòmasyon nou menm menm n ap gade pou nou wè. Kòm sa gen de ti bagay nou ka eseye gade tou. Menm si m di w sa, men jan Alan Cavé m prezante l bon kounye a ou pral gade. Ou pral tire yon verite nan tout sa m ap di an. E konsa bagay yo ye. Antoulèka, se konsa mwen di w m te pote show sa pou nou, Alan Cavé ki se chouchou medam yo pou jiska mentnan, misye toujou bay anpil pwoblèm, misye toujou bay anpil traka, m sonje yon lè pandan m te ansanm avèk de twa medam, nou ta pral regle yon mouvman, yon mouvman, yon mouvman, men ki te, yon mouvman serye. Epi, La Alan Cavé t ap pase sou yon machin. Medam yo bliye si a pye yo te ye, medam yo voye je, gen youn ki voye je l wè Alan Cavé ki nan machin nan k ap kondwi. Yo pete kouri. Yo pete kouri dèyè Alan Cavé. Antoulèka medam, se te jodi a m pa t ap pran sa nan men nou. Paske nou pa ta ka ap mache avèk gwo Star 9 epi pou nou wè Alan Cavé, epi pou nou kouri dèyè Alan Cavé. Sa k pase la 109 anyen. Yo, sa e just yon blag. Ou konprann? Egal, m toujou di nou, m ap pote enfòmasyon pou nou, m ap ba nou enfòmasyon, epi tou nou menm n ap ban m abòne, n ap ban m kòmantè, n ap ban m like. Il plaît toujours à Dieu de faire du bien pour ses fils, et je suis l'un d'eux. Kiss, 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 kiss on my beautiful, my beautiful ladies, you know I love booties very much, yes I do. Kiss, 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 mwah. Ok, pa bliye nimewo se Plus 509 41 04 49 21 Ou ka WhatsApp mwen, ou ka rele m, nou ka pale biznis. Ou ka tcheke m sou WhatsApp sa tou ki se plus 509 39 09 52 02. Rele nou pou nou mache ansanm avèk mwen paske nou konnen Star 9 gen yon bidjè ki wo, nou gen anpil bagay pou nou fè, sèl sa m mande w ti sipò a ba nou l. M ale, se te Star 9 Magazine.